Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Sèl platfòm sosyal YouTube ki pa janm nan voye monte sou pèsonn. Nou pa vann sit. Sepandan, nou toujou di w, prete nou je w ak zòrèy ou, pran ti chèz ba w, envite de twa zanmi kage byen kage sa w tande a. N ap ba w zen nètalkole. Fim k ap fèt! Fim k ap fèt! Bonjou bonswa tout moun e sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye ke ou sou Machann Zen Ayiti manman penmba. Jodi a se yon gwo dat pou tout Ayisyen, yon dat ki kite yon sikatris nan kè chak grenn Ayisyen k ap viv. E kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, dat sa a se yon dat tristès, yon dat ki fè w sonje pwòch ou te pèdi, ki fè w sonje tristès ki te nan kè w jou sa a, sezisman ou te pran. Mwen menm pèsonèlman k ap pale avè w la la, mwen m te gen yon latranblad tèlman m te sezi lè m kanpe tankou yon ti granmoun k ap ki menm yon gode m kenbe, m ap tranble. Paske m pa t atann avèk sa. E sesi, se pa moman tranbleman de tè a te pase nan 12 janvye nan 5 è, nan demen, aprè demen, tout semèn ki te vini yo, se lè sa a m ta pral vin rann kont ti sekous yo, se sa a ki bay plis sezisman toujou. Paske tout moun te atann gon lòt ki pral pase. Yo pale de sounami, anpil rimè. Bagay yo te vrèman konplike. Ebyen jodi a nan pou komemore memwa viktim yo, prezidan an t ale, Jovenel Moïse t ale Sen Kristòf pou l al depoze yon jèb flè nan memwa viktim yo. Genyen Mathias Dandò, Mathias Dandò, misye ale pou l pètibe seremoni an, misye ale pou l al fè dezòd nan moman sa. M pral fè nou viv kòman Matyas li menm avèk yon gwoup jenn ki te ansanm avèk li, donk yo t ale, misye ki yo polis yo bouskile misye nan moman ke misye te al fè yon pakèt ap fè yon pakèt deklarasyon, y ap chante, y ap fè dezòd, antouka se vrèman tris nan moman 12 janvye a pou se bagay sa yo k ap pase. Nou pral fè ou viv sa n ap pale yo, nou pral pale tou de manda senatè yo. Donk anpil pale ap fèt, pèp la kanpe dan bang, pèp la di se taboula raza, gen anpil moun k ap pale, deblozay pete, diskisyon fèt, chanm sena a ki tranche sou dosye sa. Donk se sur, bon nou pral vin avèk de detay san pale anpil, san fè twòp literati. Antouka, m panse ke gen anpil moun k ap plenyen pou notifikasyon yo pa jwenn. Donk asire w ke lè w fin abone ou peze ti klòch la e nou pral montre w, si w poko abone n ap montre w kòman pou abone e si w te gentan abone fon verifye ankò pou wè si w koche klòch. Bourik chaje pa janm kanpe, jan n toujou di l la, ann rantre nan detay yo, jodi a se 12 janvye 2020, 12 janvye 2010, 12 janvye 2020, sa fè egzakteman 10 an depi goudougoudou pa te pase, donk li kraze Ayiti, palè nasyonal kraze, Prezidan Jovenel Moïse donk ki gen jodi a pou anonse donk kiyès nan kiyès nan moun sa yo nan gwoup nan 4 finalis yo ke yo chwazi e kòman yo pral fè palè nasyonal byen ke anpil moun espere ke palè a refèt jan l te ye a san ajoute san deranje jan l te fèt la paske anpil moun ayisyen anpil ayisyen te renmen jan li a sitou mwen menm mwen te renmen jan palè a te fèt la brèf. Jodi a se yon jou pou ta komemore memwa viktim yo, ebyen prezidan li menm ki t ale nan Sen Kristòf nan ebyen gen Mathias Nandò, Mathias Nandò ki te nan tèt yon gwoup ke yo rele Jenès Men Pwòp, donk yo al tante pou yo pètibe seremoni an, ebyen Mathias Nandò ke lapolis pat ezite bouskile misye pou anpeche misye vin gache seremoni sa. Ebyen, jan n t ap gade la, se konsa Mathias Dandò li menm, yo menm ki t ap chante avèk gwoup Jenès Men Pwòp, yo t ap chante pèp la revoke Leta. Sa vle di, Mathias li menm, li pa t vle wè prezans prezidan an la a. Antouka, donk, nou ka remake, a chak dat pou nou komemore memwa zansèt yo e vin jwenn memwa viktim 12 janvye yo, malgre e donk katastwòf sa a, yo te sibi anpil doulè avan menm ke yo mouri, genyen k mouri a la segond, beton tonbe sou yo, yo plati tankou se lè y ap peze bannann. Moun yo k ap repoze, donk pou moun yo ta repoze anpè kote yo ye a, yo pa janm ka repoze anpè. Toujou gon on turbilans, toujou gon on sòt de demagoji k ap fèt. Mwen menm sa ki fèt jodi a la, mwen pa apresye l ditou etanke sitwayen, m panse ke sa li menm, m pa renmen sa. Sa vle di, nou pa ka chak dat ki enpòtan, 17 oktòb, 18 novanm, premye janvye, tout dat sa yo nou toujou gon yon dezòd n ap fè nan yo, memwa zansèt yo pa janm repoze an pè, donk nou pa janm fè anyen, anyen, anyen ki bon nan dat sa yo, chak dat istorik nou toujou fè yon dezòd nan yo, vin jwenn dat sa ki se 12 janvye, yon moman tristès nan kè chak grenn ayisyen, pou gade se sa a Mathias al remèt lòt bò a, ou ka gen pwoblèm a prezidan an, ou ka gen pwoblèm avèk kèlkeswa pèsonaj politik, aktè politik li ye, ou ka toujou gen pwoblèm avè l, men gon bagay pou respekte memwa zansèt yo, donk viktim 12 janvye yo. Kite moun yo repoze an pè kote yo ye a, dayè yo pa nan demagoji k ap fèt la yo, nan politik k ap fèt la, yo pa nan tout bagay sa yo, yo te fini ak mond sa a, kote yo ye a, kite yo an pè, pa vin fè demagoji nan tèt yo, yo pa konn doulè nan sa k ap pase la, kite moun yo repoze. Si w ap fè yon omaj pou yo, fè l an silans, pa al fè bri nan tèt moun yo pou deranje yo kote yo ye a. Dayè yo te kite nou ak tout pwoblèm nou ke nou gen la yo. Donk yo te viktim deja, yo mouri. Malgre yo mouri, n al pètibe yo kote yo ye a, m panse sa a, li pa fè sans. Fò nou aprann respekte dat ewo nou yo. Moun ki te viktim, yon moun ki te mouri, ki rete yon kote, nou pa oblije ap fè demagoji, fè pil bagay ansanm avè l. M panse sa a, nou rive twò lwen fwa sa a. Demokrasi a pa mande sa, demokrasi a pa mande pou w ap pètibe yon lòt pandansetan ou menm w ap defann dwa pa w. Pandan w ap defann dwa w, pa pètibe yon lòt. Oke? M panse ke sa a li menm, mwen pa wè l, mwen pa wè l du bon oeil ditou, ditou. Dosye manda senatè yo, anpil, anpil, anpil tole ap fèt. Donk, sa pou n remake, li klè ke manda Youri Latortue, Zokiki, plizyè lòt ankò, yo pa fini, manda yo pa fini, manda yo ta sipoze fini 2022, men sa ki vin pase, se ke pèp la li menm, e sa k ap kale ni Youri Latortue, avèk kèk kòlèg manda yo poko fini vrèman, n ap pale w manda yo p ap fini demen ki k ap 13 janvye a, se la loi du karma. Manda prezidan Jovenel potko fini nèg yo te di l pou l bay talon l, ebyen se menm jan tou la loi du karma, sa w t ap mande pou tèt ou a, li tounen vin jwenn ou, se menm sa k rive Youri la, ou wè jan Youri di w donk negatif, li p ap kite rès manda l. Antouka, avan menm ke m pale, ban m envite w swiv Youri Latortue ki t ap pote presizyon konsènan manda a. Sa misye di yo se pa voye l ap voye monte, dayè nou konnen Youri kiyès li ye, donk se yon moun lè l ap di yon bagay li konn sa l ap di yo. Efektivman, sa Youri di a se sa l ye, men pèp la li menm se yon lòt bagay li mande. Manda on senatè, li repoze sur la constitution et la loi. Sa konstitisyon an di? Konstitisyon gen 2 bagay ke l di. Li di ke le Sénat se renouvelle par tiers. E nan atik 94, li di lè eleksyon senatoryal ap fèt, Ebyen, se lalwa ki detèmine lè kondisyon. Ki lè eleksyon te fèt pou senatoryal? An 2015 e an 2017. An 2015, sa lwa a te di? Lwa a di, e sesi m ta renmen tout moun tande, e se poutèt sa ke il y a aucune discussion sur cette question, article 50.3 de la loi électorale de 2015. À l'occasion des élections sénatoriales impliquant à la fois un renouvellement et une ou deux vacances au sein d'un même département, les électeurs votent pour autant de candidats qu'il y a de postes à pourvoir. Nan eleksyon 2015 lan, te genyen 2 syèj. Ok? Un renouvellement et une vacance. Le candidat ayant obtenu le plus grand nombre de voix, sa di moun ki premye a, reste en fonction jusqu'au deuxième lundi de janvier de la sixième année de son mandat. Senatè Latortue, se li ki te premye, li pase dès le premier tour. Lwa a di, le candidat ayant obtenu le plus grand nombre de voix reste en fonction jusqu'au deuxième lundi de janvier de la sixième année de son mandat. Manda l kòmanse an janvye 2016, manda a fini an janvye 2022. Le sénateur élu avec un nombre de voix immédiatement inférieur comble la vacance produite en cours de mandat pour le temps qui reste à courir. Tout éventuel troisième sénateur élu, soit celui qui vient en troisième position, termine le mandat qui arrive à terme en premier. Donk, mwen panse ke sou kesyon sa a, il n'y a pas, ou pa genyen pou w gade ni agoch ni adwat, il y a la loi. Se pa prezidan ki fikse manda moun, se pa gouvènman, se pa minis, se la constitution et la loi. Konstitisyon an voye w nan lwa, et voici ce que dit la loi. Donk, nòmalman, nou te vin gen eleksyon an 2017. Lè sa a, ou te genyen senpleman on senatè, on kandida, on senatè pa depatman, ebyen, imedyatman, senatè sa a, lè ke ou pa t gen 2 syèj, te gen mwens pwoblèm, senatè sa a l eli pou 6 an. Donk, senatè ki te antre an 2016 la fini an 2022, e senatè ki vin antre lane pwochèn nan, an 2017, li fini an 2000. E n ap raple w, an 2018, Youri, misye te, se te prezidan Sena a, ebyen, misye avèk prezidan Jovenel Moïse, donk yo te pran yon akò, yo te pwolonje manda Don Kato. Nou wè Don Kato nou wè k ap di ke l ap lage pye l la. Don Kato, manda misye te fini depi 2018, donk se pwolonje yo te pwolonje manda Don Kato, genyen Hervé Fourcand, Evalière Beauplan, genyen Carl Murat e Cantave, donk nèg sa yo, Sorel Jacinthe, Jacques Sauveur Jean, donk moun sa yo, Ricard Pierre, e gen lòt ankò, manda nèg sa yo te fini an 2018, dezyèm lendi janvye 2018, manda yo te fini, ebyen prezidan an, alepòk te gen Youri Latortue ki se te prezidan chanm sena a, ebyen yo te pran yon rezolisyon pou pwolonje manda mesye sa yo ki te fini. Se sa k fè Don Kato li menm l ap di w l lage pye l la. Don Kato, misye ki deside lage pye l. Ebyen Youri Latortue manda l, dayè genyen Youri Latortue se misye ki sijè tout, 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 tout semèn nan, tout mwa pase. Anpil moun ap di ke y ap tann dezyèm lendi mwa janvye pou Youri. Gen menm Rosemond Jean ki te pale de Diye ki gen pou fouke misye. Se tann y ap tann dezyèm lendi mwa janvye. N ap di w, donk, selon lalwa, Youri Latortue, li ap toujou senatè jiska 2022. Donk, men sa ki vin pase, se lalwa du karma k ap bat Youri Latortue. Dayè, Sena li menm, nèg yo pa gen okenn bilan. E sou kesyon bilan, menm jan chante a di l, bilan nèg yo lejè tankou pay, yo pa regle anyen serye. Sena a pa regle anyen. E yo t ap manifeste, sitou Youri Latortue ki te nan avèk prezidan ki vin chanje kan. Genyen de moun Gonayiv ki di ke se Youri menm ki te ba yo prezidan Jovenel Moïse. Dayè, Youri te fè kanpay avèk prezidan Jovenel Moïse, Youri, e denkou ki vin vire do bay prezidan Jovenel Moïse ki chanje nan kan opozisyon an. Ebyen, Youri ki t ap mande pou prezidan an ale san ke manda l potko fini, se menm bagay la, la loi du karma ki rive Youri Latortue. Manda misye poko fini egzakteman, men anpil moun di Youri lage pye l paske yo pa gen bilan, yo pa fè anyen serye, nèg yo fè tout rès manda yo, y ap rele aba Jovenel pou Jovenel ale, e se sa k ap rive nan. Ebyen manda prezidan an ki poko fini, nèg yo t ap mande pou l ale, ebyen se menm bagay la ki rive pou Youri Latortue ke anpil moun di Youri bay talon l, donk se pa anyen ke l ap fè, li pa regle anyen serye, bilan Youri Latortue pou Gonayiv lejè tankou pay, bilan divès lòt senatè. Nèg sa yo fè flay, n ap di yo babay, bilan yo lejè tankou pay. Chanm Sena a ki pa menm gon bilan de pwojè de sa yo reyalize anyen serye sinon se sinon se kraze chèz, kraze tab, vide lwil, vin avèk matyè fekal, fè anpil dezòd nan sans sa a bilan nèg yo vrèman lou nan dezòd ki fèt nan lari a, donk de moun ki pèdi biznis avèk de manifestasyon, bilan nèg sa yo vrèman lou nan sans sa a e l peze. Se tòn, se de tòn, donk tèlman bilan nèg yo lou, ebyen se sa ki rive Youri Latortue nan moman n ap pale la a, men nòmalman manda misye pa fini jan w wè l di l la, jan l di l la, donk pa gen twòp literati nan sa, sa w wè l di w la se sa l ye, men pèp la li menm, kòm se li menm ki bay manda, se li k revoke manda, pèp la di yo pa vle sa, se taboula raza. Antouka, mesye yo tou, donk Youri Latortue, Nenel Cassy ki di ke yo pa gen pwoblèm pou yo mete fen nan manda yo si tout fwa prezidan an deside pou l ale ap gen tranzisyon. E nou konnen si gen tranzisyon, se menm nèg sa yo ankò k pral toujou gen pouvwa nan men yo. Sa vle di nèg sa yo pa egare ditou ditou, yo konn sa y ap fè a. Antouka. Bon se ke se tout ti detay sa yo ke mwen te pote pou ou nan bilten enfòmasyon sa jounen jodi 12 janvye a ki se yon dat ke pyès ayisyen pap janm bliye kèlkeswa kote ou ye nan mond lan depi yo pale ou de 12 janvye ou wè kisa li deja se yon moman tristès nan kè chak grenn ayisyen. Deja map di nou babay randevou a la pwochèn pou yon lòt news.